Delson, monchè, e sa fè lontan moun yo pa wè w. Men pandan yo pa wè w la, e moun yo di ou fon ti desann. E jodi a la nou gen yon Jòb ki parèt nan fondasyon an la. Ki sa w panse de Jòb? Fon ti pale m de Jòb. Kijan w wè Jòb? Bon, mwen salye tout fanatik yo ankò yon fwa. Pou mwen menm, se pi gwo gras Bondye te ka fè m. Se tanzantan yon modèl ap vin, yon modèl prale. Se kòmsi, jan m ka di sa, se kòmsi lè w ap jwe yon mab, epi w ap teke mab la, w pa konn ki kote l ap tonbe. Jounen jodi a, jounen jodi a, sa ka rive yon lè mwen te kòmsi mwen te sou rezo a souvan, men jodi a se pou Jòb, chak tan gen yon choz. Oh! Aplodi sa! Chak tan gen yon choz, mesye oh! Ou genlè li ti pwovèb ou. Kounye a, ban m poze w lòt kesyon, Delson. Èske sa, èske pa gon jalouzi? Èske kè w pa gwo? Hein? Pi gwo gras Bondye te ka fè m, se gras fristrasyon Bondye pa kite m. Ou pa fristre? Non. Men èske w pran nouvèl la e gen posiblite wi pou Jòb al an Frans? E kisa sa di pou ou? Tout glwa pou Bondye. Oh! A sa vle di, ou pa gen pwoblèm pou te la avan e ou sonje lè nou t ap pran Jòb? Jòb se mizik ou li te chante wi. Ah, m pa konn si moun yo konprann sa. Pou m te pran Jòb, li te entèprete mizik misye. Sa vle di kisa? Jòb dwe rekonesan anvè w. Se mizik ou ki konvenk mwen. Li fin chante epi m te pran misye. Èske sa fè w plezi? Men, èske pou ou ou wè Jòb konn chante? Anpil, anpil. Jòb wi? Wi. Misye chante byen? Li chante byen. Èske gon mizik misye ou sonje? Mwen pa sonje yo men m renmen yo. Men èske gon ti pati ou sonje menm si l ta kout? Sa ki di. Sa ki di andikap la. Andikap pa yon defo. Men se pa tout yon mizik ki di leve tèt ou. Wi, mwen konn yon ti pati ladan. Ban mwen l non. Leve tèt ou, men viktwa devan nan e jis pran desizyon.